Coucou mes nounous, mwen espere ke nou anfòm. Mwen anfòm gras a Dye. La Belle Nounou avèk nou yon lòt fwa ankò nan kay la pou yon lòt ti videyo. Kòm nou konnen, avan tou, mwen pap bliye di mèsi avèk chak moun ki abòne avèk chanèl sa a. Mèsi avèk ou menm ki te abòne, ki still toujou rete sa la, ansyen abòne m yo, mèsi. Mèsi ak ou menm ki fèk vini sou chanèl lan. Pa bliye ke nou se yon fanmi, sèl mwayen pou pèmèt ke chanèl sa grandi, se pataje ti videyo yo, abòne, like. Se 3 ti grenn bagay sa yo mande w. Abòne, pataje, like, 4 grenn bagay. Kite yon ti kòmantè. Fò w kite yon ti kòmantè pou mwen si gen yon konsèy ke w vle ban mwen oubyen avi pa w de sa m sot pale an. Tou sa, si w te byen enjoy ti videyo a, fò w kite yon konsèy pou mwen. Mèsi, anpil lanmou pou nou, anpil love pou nou. Men nou, nou. Jodi an mwen pote yon bèl videyo pou nou ke mwen konnen, mwen panse, mwen ret kwè se de bagay ke tout moun ta sipoze konnen avan w rantre nan yon relasyon santimantal. Donk, mwen la pou m eklèsi nou, se wòl mwen sou chanèl la, ou menm tou misyon w sou chanèl la, se abòne, mennen moun anba chanèl lan. Paske bagay m ap fè pou nou an la, se yon bagay pou nou ta peye m trè chè pou li. Se yon bagay pastè legliz ou, granmoun ou, yo ta dwe fè lekòl pou ou, yo pa t gentan fè l, mwen m ap fè pou ou la. Donk, kidonk, ou ta sipoze peye m pou sa, kwak m pa mande w lajan, sa mwen mande w, se jis pataje, abòne m epi pataje pou mennen moun anba chanèl la, sa se pa anpil choz. Donk, mwen vin pale w de 5 langaj lanmou. W ap twouve sa un peu moche, ou ka twouve sa un peu moche, w ap di, oh, lanmou te gen langaj, yon bagay konsa. Of course, lanmou gen langaj. Lanmou gen langaj, se rezon sa ki konn pèmèt ke kwak ou menm ou avèk yon moun, ou renmen moun nan anpil, men nou still pa ka viv, se paske nou pa pale menm lang. Sa vle di kominikasyon pa pase. Se menm jan ansanm avèk yon bèbè, lè w ap pale yon bèbè, ou menm ou pale konsa. Bèbè a li menm li pale an sin. Lè w ap pale ansanm avè l, li soud li pa tande. Si w pa fè konsa avè l, li menm, se konsa l pale. Si w pa fè konsa ansanm avè l, li p ap konprann anyen, li p ap tande anyen. Donk, si w pa konprann, si w pa konnen ke lanmou gen langaj li, pou konnen ki langaj ou pale a moun nan, ki tip de langaj pou kominike ansanm avè l, ki lè pou itilize ki tip de langaj sa. Donk, se nòmal, w ap toujou wè moun nan ap di, men sa m pa fè ankò. M fè sesi, m fè sela, m fè sela ba. Li pa wè sa pou l fè ankò, paske nou pa kominike byen. Ou pa konn sa m ap, paske ou pa konnen ki sa m pral di an. Men kon w konnen, w ap wè ke ya, petèt se sa k pa fonksyone. Ou konprann? Premye langaj ki genyen nan lanmou, li se le mot. Sa ki kòmanse anvan, lè w ap di konsa, oh, se yon bèl ti pitit. A manman w sanble oubyen a papa w? Ou gen bèl ti kolye. Ou gen bèl cheve. E konsa nou toujou kòmanse. Nou kòmanse pa konpliman, bèl dant. Oh. Ou gen bèl ti dan, bèl zansib. Yon bagay konsa, se konsa nou kòmanse. Apre sa nou di, ah, ou konnen, mwen vrèman apresye w. Oubyen mwen vrèman renmen w. Yon bagay kèlkonk. Premye bagay la, se mo. Kòman w ap rive sou moun nan. Se sa ki premye langaj lanmou. Epi avèk tout lòt bagay yo, lè moun nan vin nan men w, li ladann toujou mo a. Donk se pa sèlman lè w fèk kòmanse ansanm avèk moun nan, li ladann lè w nan relasyon, lè w ap di moun nan sa l reprezante pou ou, jan ou renmen l, ki kote w vle rive ansanm avè l. Donk, kòman w pa santi w byen lè w avè l, kòman w pa santi w byen lè l pa la, lè w avè l kòman w santi w byen, jan w pa ka dispanse l. Tou sa yo se mo, langaj mo ki gen nan lanmou an. Dezyèm bagay la ki se l'instant vaincu. Dezyèm langaj lan. Se tan w pase ansanm avèk moun nan. Sa w viv avèk moun nan nan moman ke w ansanm avè l la. Donk, petèt gen de difikilte, petèt de moman di, petèt kèlkeswa sa ke l ta ye, l gen dwa pa sa yo, men ti tan ke nou pase ansanm, ti tan nan vwayaj, ti tan n al jwe baskèt oubyen n al nan sinema, tout sa yo se yo nan l'instant vaincu an, sa w viv, sa w ap viv ansanm avèk moun nan nan ti moman ansanm avè l la, nan moman ke w avè l la. Twazyèm langaj lan ki se kado. Ni pou fanm, ni pou gason. Paske lè w fè moun nan kado, sa pèmèt ke sa fè l konprann ke kwak ou pa avè l, ou toujou panse avè l. Paske li pa avè w nan moman w fè l kado an. Donk, si ou ka achte yon kado pot pou li, se ke w t ap panse avè l oubyen w wè yon bagay ki fè w panse ansanm avè l, ki fè w achte l pou li. Donk, ni fanm, ni gason, pa kesyon gason sèlman, pa kesyon fanm anivèsè gason lanmou va avè l, 14 fevriye lanmou va avè l. Non, pa sa. Fòk nou manyen antre nan store yo tou. Gen bèl mont, gen bèl chemiz, gen vwati, men se pa nan store yo vann sa yo non, lòt bagay. Ou ka fè sa tou. Pou fè moun nan kado, donk chak, pou l ka wè l yon bagay ki vizib, ke l ka di, ya, sa se bebe mwen ki te fè m kado l. Ou tande? Twazyèm langaj lan se kado. Katriyèm bagay la se sèvis randi. Donk, sèvis randi se lè ke w ap rann moun nan kòmsi, pa egzanp, ou pral nan egzamen, moun nan ap travay ansanm avè w, bagay sa yo, l ap pral mennen w nan kou, l ap pral mennen w lekòl, tout sa yo se sèvis randi, ou pa santi w byen, ki pral avè w lopital, oubyen ki pral achte medikaman pou ou. Tout sa yo se sèvis randi, ou grangou, k ap pral achte manje pote pou ou, tout sa yo se sèvis randi. On bagay konsa. Sa moun nan ap fè pou ou, donk pou l montre ke li la pou ou, pou li epole w oubyen pou li ede w nan tout sa ke w te ka fè yo. Donk, sa se katriyèm langaj de lanmou. Senkyèm langaj lan se touche, kontak fizik. Depi w wè touche, ou gentan wè kontak fizik. Ki a le sèks, pa sèlman le sèks. Jan moun nan kòmsi lè li avè w, li toujou gon fwot nan men l, w a konn se yon chat k ap fwote ansanm avè w, fè ti bizou pou w bò kou w. Ap ranje ti tèt ou pou w menm si tèt ou pa gen anyen. Tèt ou pa gen anyen. Fè ti bo pou w bò kou w, l ap ranje ti chemiz ou. Donk, jan l fwote ansanm avè w, fè ti bo pou ou. Tout sa yo se kontak fizik ki se langaj touche a. Donk, k ap ranje. Baby, eseye sa. Baby, ou gen yon bagay la w. Donk, ki gen yon ti bagay konsa. Manti, dèfwa pa gen anyen vre. Tout sa yo se kontak. Lè sa ou jis santi w byen, moun ap veye sou ou. Donk, ou jis renmen fwotman. Pa gen yon moun ki jis renmen yon moun epi ki pa santi l byen lè moun ap fwote avè l tankou se chat, ki ap anbrase l, sere l, tout sa. Ay timoun! Ou wè chanèl sa se yon chanèl depi w anba l ou pa ka pa jènjan, ou pa ka pa jènjan. Se pou rezon sa, ou pa gen dwa la pou w pa mennen madanm ou, ou pa mennen mari w, ou pa mennen mennaj ou, zanmi w. Ras ou, ou konprann yon bagay konsa. Paske depi w anba chanèl sa, chak videyo ou fin gade yo pa ka pa wè nan ou menm yon lòt moun. Yon moun ki pi sansyèl, santimantal, yon bagay. Gade yon ti tèt chanèl. Moun ki pa abòne anba chanèl sa, ou konnen ou pèdi anpil bagay. Donk se sa mwen sot di w yo la. Se sa, se rezon sa ki konn pèmèt ke lè w nan relasyon avèk moun nan, ap di, sa m pa fè ankò, mwen fè tout bagay. Kisa w bezwen? Defwa se lajan w bay moun nan, se pa lajan sèlman ke l bezwen, se pa langaj sa ki kominike ansanm avè l. Ou konprann? Kounye a w pral gade nan tout sa m t ap di yo la, ki langaj ki pa kominike byen nan relasyon nan. Oubyen ke nou pa janm itilize nan relasyon an. Ki langaj nou pa janm itilize nan relasyon an ditou. Ou pral gade nan 5 sa ke m sot bay yo la. Pou èske w gen tou le 5? Oubyen kisa ki manke? Ou konprann sa? Paske si w bezwen kominikasyon pase byen nan relasyon nan, sa w bezwen fè, fòk ou kominike byen. Fòk ou itilize langaj moun ki nan vi w lan, li ka konprann nan. Si w pa itilize langaj moun nan ka konprann nan, w ap pale dans le vide. Se kòmsi ou menm w ap pale jan m ap pale an la avèk yon bèbè. Bèbè a pa ka konprann ou si w pa pale avè l an sin. Oubyen w ap pale ansanm avèk yon animal. Donk, ou konnen animal la, li pa kominike, si w pa enstwi l, donk li p ap janm ka konprann sa w ap di yo. Donk, langaj ou kominike ansanm avè l dès le commencement jiska kounye a, se li menm ke li ap konprann. Donk, gade byen pou w wè sa k fè kominikasyon pa pase byen nan relasyon. Èske se langaj ou itilize an ke moun ki nan vi w lan li menm li pa itilize? Jan mwen di nou an, timoun, misyon mwen se pou mwen pèmèt ke nou wè lanmou yon fason ekstraòdinè jan l ye a, pa jan nou konprann li an, se le sèks, se enterè, lajan, bagay sa yo, tou sa. Donk, ede m fè mesaj la pase. Grenn fason w ka ede m fè mesaj la pase, se abòne, yon bagay konsa. Donk, mwen pa ka fè videyo a pi long ke sa, m gentan rive 9 konbyen. m ap mande nou, 9 minit konbyen, m ap mande nou ke kontinye abòne ansanm avèk chanèl la, pataje li, pou ka ede m fè mesaj la pase. Se te la bèl Wilnou ki te avèk ou nan ti videyo sa. N ap kwaze yon lòt fwa ankò pou yon lòt ti videyo, men nou. Je vous adore. Ciao.